Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se Give Entrepreneur ki antre lakay ou la. Mwen pote yon videyo pou ou la pou m esplike w kòman ou kapab fè yon kou gratis nan Brezil, nan kèlkeswa vil ou ye a. Ki pòt ke ou dwe fwape, ki kote ou kapab ale pou fè yon kou teknik gratis nan Brezil. Avan menm m pataje videyo sa, m konnen gen anpil moun ki pral di, ah, m travay, m travay, gen moun ki travay 6 jou, se vre. De lendi a samdi, m pa gen tan, m antre, m sòti bonè, m antre ta. Guys, m ap di w yon bagay. Pou reyisi nan lavi, ou gon pri pou peye. Kèlkeswa moun ki reyisi nan lavi sa, li gen yon pri, li gen yon pri a peye. Se poutèt sa m ap, avan menm m pataje videyo ansanm avèk ou, m ap tou di w sa. Si w vrèman bezwen reyisi, fòk ou sakrifye. Pou reyisi nan lavi, li koute sakrifis, e sakrifis pa yon bagay ki fasil. Se poutèt sa m ap di w, ou kapab reyisi si vrèman ou gen sa k rele detèminasyon. Ok? Wè, gen sa k rele kèlke kou teknik ke ou kapab aprann isi o Brezil gratis san w pa peye. Gen moun ki pa konnen ki kote pou y ale, gen moun tou ki pa gon moun, paske kote yo desann nan. Gen moun ki anvi al aprann yon bagay, men kote l desann nan, l pa jwenn moun nan ap aprann anyen. Sa rann ke l pa konn ki kote, ki pòt pou l frape, depi l vini se al travay, li pa konn kisa pou l fè. Videyo sa la ap vrèman itil ou. Pran son pou tande sa m pral di w la. Nan kèlkeswa vil ou ye a, oubyen nan baylo ke ou ta ye a, nan zòn ke ou ta ye a, gon bagay ki rele klas. Klas la se CRAS. Nan gen sa ladan l gen yon gen sa k rele asistans sosyal la. Asistans sosyal la li toujou la pou l tande w, pou l oryante w epi pou l ede w. Sitou moun ki p ap travay oubyen jèn ki bezwen aprann. Youn nan bagay m ap fè w konnen se ke Brezil li pousantay moun k al lekòl ladan l lan li vrèman minim. M kwè li te a 2020 an la li te soti a swa 12 oubyen 11 pousan konbyen l te ye. Li pa anpil. Moun ki fini lekòl ki vrèman ap etidye fè fakilte Brezil vrèman li pa anpil fas a popilasyon Brezil la. Moun yo kwè nan travay. Se poutèt sa ou menm jèn ki ta renmen aprann, yo toujou prè pou yo ede w. Yo toujou prè pou yo ba w bourad nan sans sa. Kisa w ap fè? Ou prale nan klas, w ap pale avèk asistan sosyal la, w ap di l men kisa w ta renmen aprann, men kisa, men kisa. Li menm l ap oryante w, l ap di w men ki bò, men kisa pou fè, l ap oryante w kèlke kote ki gen kou gratis pou w kapab aprann. Y ap ba w bakòp nan sans sa. Dezyèm pòt ou kapab fwape, se SENAI. S-E-N-A-I. SENAI ki se yon, m mèt di w youn nan, m p ap di fakilte, men ki sòti anndan fakilte leta yo, nan chak vil kote w ye, gen SENAI ki la pou bay kou gratis. Gen kou tou teknik ou gen dwa pran, yo gen dwa fè w peye yo yon 100 konbyen reyal jiska 300 konbyen reyal. Li pa plis ke sa. Gen kou w ap aprann isit Brezil nan 3 mwa. Gen kou w ap aprann nan 6 mwa. Brezil, teknik. W al di a nan 3 mwa, kilè m ap aprann yon bagay, pa egzanp, si m al nan elektrisite. Frè m, kou yo, yo vrèman pratik, byen rapid, depi w entèlijan, w ap aprann yo. E, gen kou nan 6 mwa tou, nan SENAI, ou kapab ale, mande pou SENAI ki bò kote w la, oubyen moute sou Google, fè rechèch la, w ap jwenn li. Ok? Moute sou Google, fè rechèch, w ap jwenn SENAI la, epi l ap ba w tout enfòmasyon. Ou ka jwenn nimewo, w ap jwenn nimewo telefòn pou antre an kontak avèk yo. Se vrèman enpòtan jèn ou menm ki ta renmen aprann. Kou sa yo, posiblite sa yo, yo gratis. Gen lòt ankò, se nan klas pou ale, jan m di w la, nan klas la w ap jwenn kote ke y ap oryante w, ki kote pou ale pou w kapab fè kou sa yo gratis san ke ou pa peye yon goud, san ke ou pa peye anyen, w ap fè kou sa yo gratis. Epi, pou antre nan fakilte, m gon moun avè k t ap mande m kisa pou fè pou antre nan fakilte isit. Konkou yo, konkou a se Enem, nan Enem pou ale, pou kapab, bon, se nan klas la toujou y ap esplike w kisa pou fè. Oryantasyon yo, y ap ba w oryantasyon kisa pou fè, pou prepare Enem ou, depi w reyisi. Pou fè yon fakilte isit lè w al nan Enem, sa depan de ki valè pwen ke w fè. Gen nonb de pwen ke w fè ki pèmèt ke w etidye yon bagay diferan. Pa egzanp, si w bezwen al nan medsin, w ap bezwen fè anpil pwen. Sitou redaksyon, fòk ou travay li anpil pou w kapab fè anpil pwen. Ebyen, se tip de fòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Ou menm ki bezwen etidye, ou menm ki bezwen aprann, pa kite travay sèlman fè w ap dòmi, pa kite travay sèlman fè w rete pou pa al aprann yon bagay. Ou kapab toujou al aprann yon bagay si w gen volonte, si w gen sa k rele volonte. Gade yon bèl ti dlo dèyè a la mezanmi. Bèl ti dlo la wi sou plas la la. Ou kapab aprann jan m di w la. Li pa difisil pou aprann, men w ap bezwen sa k rele anpil volonte avèk kouraj paske bagay yo pa fasil isi. E lòt bagay ankò ou kapab fè pou m fini pou m di w, se ke si w ap travay nan yon bagay kèlkonk, nan yon domèn kèlkonk oubyen anndan travay la, empresa ke w ye a, antrepriz ke w ye a, si w wè gen yon domèn ladan l pa egzanp ki pèmèt ke ou kapab aprann yon bagay pou oryante w nan sektè ke ou ye a ou pa renmen l, m garanti w avan ke ou fè bri pou chanje w oubyen pou bagay, al aprann yon bagay ki gen rapò avèk sektè ke ou vle ale a. Youn nan erè ke nou fè. Nou vle yo chanje nou sektè, nou vle yo moute grad nou san ke nou pa prepare. Non, pa gen sa, sa pa egziste nan travay. Ou bezwen grad ou moute, ou bezwen pou chanje sektè, pou travay nan yon lòt sektè ki plis nòmal pou ou oubyen pou fè plis kòb, mwen konseye w al aprann yon bagay ki gen rapò avèk sektè ke w vle ale a. Pa egzanp, si tout fwa ke nan travay ou ye a, ou wè yo poste ke yo bezwen motorista, yo bezwen chofè, ale nan yon lekòl, nan yon lekòl pou al retire carteira de motorista pou kapab poste pou chofè antrepriz la. Si w wè ke yo poste yo bezwen, yo bezwen moun pou grad siperyè ke akote w ye a, al aprann yon bagay ki gen rapò avèk sektè a. Pa jis al mande pou yo chanje w konsa. W ap toujou di yo rasis. W ap toujou di a moun sa yo, yo p ap bay Ayisyen plas sesi sela. Non. Depi w prepare, se nan mind ou rasis la ye. Rasis la se nan lespri w ke l ye. Depi w prepare pou plas la, depi w prepare pou djòb la, travay la ap gen, depi w travay byen, travay la ap gen di mal pou li voye w ale. M ap di w kisa k te rive m nan travay mwen avan yè, m ap ba w yon ti kal, men m gen yon videyo m ap prepare sou sa espesyalman. Chèf travay mwen ye a, li te konn ap, kòmsi, gade m yon jan. Kòmsi, malgre kapasite m genyen nan travay la, antanke yon Ayisyen ki vin nan travay la, m aprann li avan 2 mwa, m aprann fè bagay yo. Epi, gen Brezilyen anndan ki gen 2 zan ki pa ka fè l nan nivo m ap fè l la. Paske mwen menm, mwen bezwen travay la. M pa nan peyi m, mwen depase enèji m pou m travay. Mwen depase mwen menm pou m kapab fè sa m ap fè a. Ebyen, yon bon jou pandan m kwaze avèk misye nan sant lan yon lè, avèk yon pitit fi l, pitit fi a salye m. Oi Charles, tudo bem? Tudo. Tá certo? Papa l di, você conhece o Charles? Ele fala sim. Li di, ou konn Charles? Li di, wi, m konnen l, li nan menm lekòl avè m. Tifi l la ap etidye administrasyon. Tifi la nan administrasyon, nou menm kote n ap aprann. Men misye pa t janm konnen si m al lekòl. Misye pa janm konnen. Depi lè a, m ap di w, rega misye chanje avèk mwen. Rega misye chanje, konpòtman l, fason jan l te konn ap reyaji avèk mwen, li pa reyaji konsa ankò. Sa vle di li vin wè ke, si tout fwa ke li ta revoke m, apre kèlke tan la, m ap prepare pou mache a, m ap prepare pou tèren an. Sa vle di, misye vin pa gade m menm jan ankò. Pou li, li panse se yon enbesil ki te la. Mwen menm, m pa t janm ba l repons, m pa janm reyaji. Kòmsi li, depi lè a, depi lè a, misye gade m yon lòt fason. Rega misye chanje pou mwen. Fason l ap adrese m kounye a chanje pou mwen. Sa vle di, li vin wè m pa menm moun nan ankò. Moun li te panse a, petèt, li vin wè se pa moun nan sa. Sa vle di, pou gen respè nan travay kote w ye a, ou pa p annik rete pou gen respè. Fòk ou prepare respè a. M sonje m gen yon pwofesè ki rele Mèt Douyon, li di, li t ap pale avèk mwen nan epòk lè m te vle al nan dwa. Li te di m, Givenson, m wè w gen anpil detèminasyon avèk foug, men m ap di w yon bagay. Le respect, ça se rentre pas, ça se sort. Misye di m respè p ap vin jwenn ou, li p ap antre vin jwenn ou. E ou k pou kòmanse bay respè pou respè a retounen vin jwenn ou. Si w vle moun respekte w, aprann respekte tèt ou dabò. Si w vle moun respekte w, kòmanse respekte moun dabò. Si w vle yo ba w djòb, si w vle yo moute grad ou, prepare pou sa. Pa gen kesyon ou pral annik rete, w ap annik grad ou ap moute, epi a non, m bezwen tèl pòs, non. Fè sa m di w yo, ale nan Senai, gen yon lòt ankò ki rele CEBLAC, tout sa yo se inivèsite kòmsi sou inivèsite yo ye kote ki gen de kou teknik gratis pou aprann, e sesi yo pa limite pou kèlkeswa moun depi w pale lang lan. Depi w kapab distrè w nan lang lan, lè m di pale lang lan, distrè w nan lang lan, m gentan konnen ou p ap janm ka pale lang lan a 100 pou 100 vre, depandamman de volonte w, ok. Depi w ka tande lang lan, al aprann kou sa yo. Nou menm Ayisyen anpil nan nou, m konnen nou gen kouraj, m konnen nou gen kapasite, m konnen nou gen fòs, M konnen nou kapab aprann sa nou genyen lakay nou. Men peyi Brezil li vrèman di, m konnen bagay yo. Li di vrèman. Men sa mande pou gen kouraj avèk fòs. Kouraj, fòs, jèn gason, jèn fanm mwen yo, bon travay, epi al aprann pou nou kapab chanje sektè. Gen de travay w ap fè jounen jodi a la m ap di w sa. M gon travay m te ye, m te pase ladan l, m toujou ap di sa, m konn di sa nan videyo. Pou mwen sa se te yon chemen l te ye. M pa t ap kapab rete la. M pa t ap kapab rete la. Se te yon leson ke l te ye, se te yon, m fè 4 mwa ladan l. Madanm mwen te mande pou m te kite l davans depi sou premye semèn nan. Men m reziyen m fè 4 mwa ladan l. Se te yon 4 mwa doulè, yon 4 mwa soufrans. Mwen te admèt pou m te ret ladan l, pou m te kapab fè yon lajan, pou m te peye yon bagay, pou m te kapab kontinye oryante m. M ap di w sa, nan travay ke w ye a, m garanti w se pa ladan w ta renmen ye vre. Ou menm k ap tande m la, m garanti w se pa nan travay sa w ta renmen ye vre. Men w antre nan travay sa paske pa gen lòt pòt de sòti. E m garanti w, menm travay sa li ka kreye kle pou ouvri lòt pòt pou ou, si w konn kòman w ap miltipliye, si w konn kòman w ap miltipliye kòb ke w ap fè, si w konn kòman w ap miltipliye posibilite.